Bonjou, bonswa, sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snightlando Philo, jan nou ka rele mwen Wizlander, si pa fè twòp efò. Se toujou yon plezi mwen pote pou nou de trik de telefòn nou k ap itil nou anpil. Menm jan avèk jan vini pou nou moutre w kijan w kapab fè yon spot sou telefòn ou avèk KineMaster, answit avèk magneto telefòn ou dimwens e aplikasyon konn anrejistre vwa w sou telefòn ou. Kòm dabitid, n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok guys, nou tounen. So, avan nou kòmanse, silvouplè, abòne avèk chanèl la si ou te nouvo. Answit, pataje l avèk de twa zanmi, like videyo a konsa w ap ankouraje nou travay pou plis. Nou prale pou nou kapab record audio a, ok? Ou konnen genyen spot ki audio-visuel, n ap moutre w prepare audio a anvan, sa vle di w ap prepare spot lan audio sèlman. Answit, nan yon lòt videyo, n ap moutre w kijan w kapab prepare videyo a. Ou pral use magneto telefòn nan, ok? Nan pran mwen menm la, pa m nan make magneto, pa w la kapab make enregistreur d'audio, m pa konnen. N ap ouvri l. Answit, nou pral record vwa nou, jan spot lan ye a, nou pral record. So, n ap fè yon ti kanpe videyo a pou nou kapab record li, pou sa pa koze yon pwoblèm, ok? Pou sa pa koze yon pwoblèm. Ok guys, ok, so nou sot record vwa, ok, nou sot record vwa, spot lan. Lè nou fin record li, ok, men ni, premye a, n ap play li pou tande. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond, lekòl, legliz ak anpil lòt gwo. Ok, sa se spot lan. Kounya nou pral travay li, si se sou telefòn w ap travay li, kòm se de telefòn nou pale w, ou pa gen yon laptop pou travay li, nou pral jis ouvri KineMaster pou nou travay li sou KineMaster. Ok, si n te gen laptop, nou t ap montre w kijan w kapab travay li sou laptop. Se sa k fè nou di w nou gen pou n kreye yon dezyèm chanèl pou nou montre w fè tout travay sa yo tou sou laptop ou. Ann ouvri KineMaster. Nou kreye yon pwojè. Ok, kounya nou sou KineMaster. Sa n ap fè, nou pral dèyè yon aryè plan nwa kote k make media. Answit, nou prale nan aryè plan. Nou pran nwa. N ap alonje li nèt, n ap ogmante dire a jiska 1 minit. Nou kwè spot lan pa dire 1 minit. Ok, kounya nou pral dèyè audio an. Nou pral dèyè sa nou sot record lan. Nou pral koupe ti espas ki genyen yo, ok. Nan kòmansman, nou koupe l. Answit, n al avè l. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò ke tout moun te kapab twouve yo nan moman sa a. Men YouTube non, ha wi! YouTube se yonn nan pi gwo enstitisyon ki genyen nan lemond antye. YouTube non, ha wi! YouTube. Ok, kounya nou pral mikse vwa. Ok, kounya nou prale kote k make revèberasyon. Avan n ap kopye audio a, ok, nou kopye l, duplicate. Nou prale nan kote k make revèberasyon an, nou pral ba li efè ki make revèberasyon de printemps. Nou ba li. Answit, nou prale nan volim, nou desann volim nan nan 10, ok, nan 10, n ap mete li 10%. Bon, li pa vle 10%, n ap pran 11. Ok, nou mete l sou 11. Alò, fò n mete l nan yon degre ke nou konnen l p ap tèlman deranje moun, ok. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl, Depi la, n ap wè vwa l kòmanse ap byen aranje li, ok. N ap wè l gentan vin yon lòt fason. Si nou manke tande l tou, nou kapab fè yon ti ogmante li plis pou l yon ti jan parèt anba, ok. Ok, nou prale la nan objè sa k nan mitan. Answit, nou prale pou nou ba li radyo AM. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl. Ok, La li yon ti jan parèt twòp, nou fè yon ti desann ladan l ankò. Epi nou pral play li pou tande. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond, lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò. Kounye a nou pral ogmante sa nèt 100 pou 100, 200 pou 100, sorry. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond, lekòl, legliz ak anpil lòt gwo. Kounye a nou prale nan volume nan la, ok, sou sa nou sot mikse a, n ap fè yon ti ba li son agoch, ok, konpresè a n ap mete l agoch. Ok, vwala, epi nou pral play li pou tande. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond, lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò ke tout moun te kapab twouve yo nan moman sa. Men YouTube non, ha wi! Te kapab twouve yo nan moman sa. Kote l pral di men YouTube lan, nou koupe l, ok. Nou koupe l, koupe. Epi nou pran sa anba ankò san nou pa deplase l. Nou koupe. Answit nou pral play li pou nou ka tande kote l di YouTube lan pou nou ka koupe l nèt. Men YouTube non. Sa. Men YouTube non. Ok, nou pran la konsa. Nou koupe l. Nou koupe l. Kounya nou pral chanje animasyon yo nèt. Nou pral ba li lòt son. Men YouTube non. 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 Men YouTube. Kounya n ap desann, nou prale kote k make changeur de voix. Ok, nou pral chèche yon son. Men YouTube non. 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 Epi nou pral pran dezyèm nan, n ap fè changeur de voix ankò, nou pral ba li menm nan, ok. Nou sot pran fan. Men YouTube non. Men YouTube non. Men YouTube non. Men YouTube non. Ok, nou ba li radyo, answit nou pral play li pou tande. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò ke tout moun te kapab twouve yo nan moman sa. Men YouTube non, ha wi! YouTube se yonn nan pi gwo enstitisyon ki genyen nan lemond antye. Ou kapab aprann sou li malgre kowonaviris sanse fèmen tout bagay. Paske li pa ka fèmen entènèt vre. Moute sou YouTube kounya, ekri Android Lander, answit aprann yon bagay k ap itil ou pou demen. Aprann yon bagay, wa di m pa t di w sa. Ou kapab ekri nou yon lòt chanèl konsa ou konnen k kapab aprann ou plizyè bagay. Ou dimwens ekri sa k fè w plezi. Ekri yon bagay, aprann yon bagay sou YouTube jodi a menm. Lander di w sa, pran sa an chaj. Kowonaviris bloke tout bagay, al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Ok, la nan fen an, pandan li jiskaske sa fini ankò, nou pral koupe l pou n met yon efè. Answit, spot audio a li travay. Nou konnen audio, li pa konn nan anpil bagay, senpman mete plizyè efè, answit ou mete mizik, ok. Men sa nou pap, nou pral mete yon mizik nou konnen ki yon ti jan mete l an chalè tou. YouTube. N ap avanse. YouTube. N ap. Nou koupe tou lè 2. Nou pral ba li revèberasyon sal deko. N ap avanse jiskaske sa fini. Nou pral bay lòt lan tou. N ap avanse jiskaske sa fini. Fini. Nou koupe ti bout espas ki rete a. Answit, nou mete volim sa a 100, epi nou pral replay li pou tande. Ann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Ok, n ap replay li nèt pou tande kounya. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò ke tout moun te kapab twouve yo nan moman sa. Men YouTube non, ha wi! YouTube se yonn nan pi gwo enstitisyon ki genyen nan lemond antye. Ou kapab aprann sou li malgre kowonaviris sanse fèmen tout bagay, paske li pa ka fèmen entènèt vre. Moute sou YouTube kounya, ekri Android Lander answit aprann yon bagay k ap itil ou pou demen. Aprann yon bagay wa di m pa t di w sa. Ou kapab ekri non yon lòt chanèl konsa w konnen k kapab aprann ou plizyè bagay. Ou dimwens ekri sa k fè w plezi. Ekri yon bagay, aprann yon bagay sou YouTube jodi a menm. Lander di w sa, pran sa an chaj. Kowonaviris bloke tout bagay, al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Ok, la nou kapab kole yo ansanm yon fason ke pou l pa pran tan pou l di sa l di a, ok. N ap avanse yo pou nou mete yo sou li. N ap play li. Al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Ok, n ap wè. Menm kote nou fin di l la. Bloke tout bagay, al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Ok, n ap wè menm kote nou fin di l la, tou, sa tou moute. Yon fwa ke nou fini, kounya nou pral mete mizik, anyen ankò, ok, nou pral mete mizik. Epi apre nou fin mete mizik lan, ann al nan yon mizik ki yon ti jan cho. Ok, nou fè yon ti desann nan mizik lan, ba, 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 ba. Epi nou pral play li pou tande. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò ke tout moun te kapab twouve yo nan moman sa. Men. Mizik lan manke parèt, n ap fè yon ti moute l tou piti. Maladi kowonaviris lan fèmen tout bagay nan lemond. Lekòl, legliz ak anpil lòt gwo enstitisyon ankò ke tout moun te kapab twouve yo nan moman sa. Men YouTube non, ha wi! YouTube se yonn nan pi gwo enstitisyon ki genyen nan lemond antye. Ou kapab aprann sou li malgre kowonaviris sanse fèmen tout bagay. Paske li pa ka fèmen entènèt vre. Moute sou YouTube kounya, ekri Android Lander answit aprann yon bagay k ap itil ou pou demen. Aprann yon bagay wa di m pa t di w sa. Ou kapab ekri non yon lòt chanèl konsa w konnen k kapab aprann ou plizyè bagay. Ou dimwens ekri sa k fè w vle ekri yon bagay, aprann yon bagay sou YouTube jodi a menm. Lander di w sa, pran sa an chaj. Kowonaviris bloke tout bagay, al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Ok, si mizik lan twò wo, ou kapab desann ladann. Ok, la konsa, nou kapab koupe mizik lan la. Ok, nou pral koupe l. Nou koupe l konsa, nan dènye opsyon an. Answit, n ap fè yon ti desann nan volim nan, nan volim sa. Nou mete l nan 20 yo. Ok, li pran 19, 19 lan pi bon toujou. Al aprann sou YouTube. N ap. Epi kote l ap di n ap avanse a, ok. Nou koupe mizik lan nèt. Answit, kon l fin di l pou mizik lan ka tou remoute. Bingo. Answit, nou mete li a 100. Volim nan a 100. Volim mizik lan. Ok, nou pral wè kijan l pral byen sòti. An chaj. Kowonaviris bloke tout bagay, al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. Nou koupe l kote mizik lan pral repedale a, answit nou pral mete l. Ok, nou pral mete li la konsa, prèske sou yon ti kal nan audio a, epi nou pral play li. Sa, pran sa an chaj. Kowonaviris bloke tout bagay, al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. I want nobody but you. I want nobody but you. Ok, epi la konsa ou kapab koupe mizik la. Epi w ale la, ok, w ale la konsa. Pandan l sou audio a, w fè yon ti desann, w ale kote k make fondu audio sortant. Epi w pran l. N ap fè yon ti replay li pou tande. Al aprann sou YouTube. N ap avanse jiskaske sa fini. I want nobody but you. I want nobody but you. Nòmalman, ou fin travay spot audio a epi ou pral ekspòte l, epi ou pral, m ap montre w kijan pou kapab retire videyo a pou pran audio a sèlman, ok? E n ap montre w fè sa nan yon lòt videyo, kote ke ou mèt rete tann, kote ke nou pral montre w kijan ou kapab travay yon spot audiovisuel sou KineMaster sou telefòn ou. Sa se yon spot audio sèlman, ok? Nou pral montre w kijan ou kapab travay spot audiovisuel sou KineMaster. Ret tann li, pataje videyo sa, n ap poste lòt lan pou ou, pou nou kapab kontinye montre w tout sa nou konnen san rasis, ok? N ap wè nan yon pwochèn videyo kote ke n ap montre w fè plis bagay toujou. Ciao!